Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre diznevyèm dimanch nan tan òdinè. Nan semèn ki sot pase a, levanjil la te osijè Jezi ki te bay yon foul moun manje, valè 5000 moun konsa, avèk senk ti pen ak de ti pwason. Lè li fin ba yo manje, yo te vle mete l wa. Men, poukisa pou yo pa ta fè sa? Men, Jezi vini pou l ban nou yon bagay ki pi enpòtan pase manje gratis. Se konsa, li chape poul li anba foul moun sa yo ki te vle mete l wa. Li di yo, N ap chèche m, se pa akoz mirak nou wè, men se paske nou manje vant plen. Li di yo, li vini pou l ba yo yon manje k ap mennen nan yon lavi ki p ap janm fini. Se sèten ke yo te vle sa tou. Kidonk, li di yo, manje sa a, se li menm. Mwen se pen ki bay lavi a. Mwen se pen vivan ki soti nan syèl la. Nenpòt moun ki manje nan pen sa a ap viv pou tout tan. Sa pa fasil pou yo te konprann. Lidè foul moun sa yo te refize aksepte pwomès Jezi fè yo a. Yo te wè l tou òdinè, malgre mirak li te fè nan miltiplikasyon pen an. Yo kontinye ap di, Èske se pa Jezi, pitit Jozèf la? Èske nou pa konnen papa l ak manman l? Jezi te tande tout plenyen sa yo e li pa t tolere sa. Li refize pou l fè yon kraze kite sa malgre tout objeksyon foul la. Li ensiste, Mwen se pen vivan ki soti nan syèl la. Si yon moun manje pen sa a, l ap viv pou tout tan. Pa gen anyen ki te ka pi klè pase sa. Pa gen anyen, pa t gen anyen okenn chemen kwochi pou l te di sa l t ap di a. Jezi pa te di ke pen l ap bay la sanble ak vyann kò li oubyen se bwason, oubyen nou kapab di bwason sa a l ap bay la sanble avèk san li. Non, li di l byen klè, Pen m ap bay la, se kò mwen pou mond lan ka gen lavi. Jezi akonpli pwomès sa a nan lannuit avan li te mouri pou apot li yo ak pou tout lòt jenerasyon k ap suiv yo e ki pral suiv yo pou jiskaske lafen mond lan. Se jou sa a li etabli sakreman Sent Ekaristi a. Wi, frè m ak sè mwen yo, lè n ap priye sou pen, lè n ap priye pou pen nou bezwen chak jou a, nou mande non sèlman pou n manje sa k ap soutni nou sou tè a, men tou pou manje sa k ap soutni nou pou jis nou rive nan syèl la. Se manje sa a k ap pèmèt nou rive tout bon vre kote Papa Jezikri ye a. Wi, frè m ak sè mwen yo, pinga nou fè erè. Kenbe la, pinga nou fè erè pou nou pa kenbe lafwa katolik nou. Nou dwe toujou kenbe l djanm, paske Jezi kite legliz la pou nou, li kite Lekaristi a pou nou, e li di nou byen klè, kò l, lè nou manje kò li, n ap gen lavi. Se sa k fè nou toujou pwoklame Jezi, lè nou manje kò li, se pou mond lan menm ka gen lavi. Lè nou patisipe nan selebrasyon ekaristik la, frè m ak sè mwen yo, nou patisipe pou nou kapab rantre nan glwa bankè etènèl la, Jezi ale devan al prepare pou nou. An nou fè l konfyans, an nou kwè Jezi se vrè pen ki bay lavi a. Se pou Bondye beni nou.